kòmanse, kijan, paske sa m ap fè, e kijan e ou wè koze beef Blaze, bon pa beef men pito, e separasyon Blaze One avèk Haitian Fresh la, e ou menm etanke atis, e nan vizyon atis avèk yon vizyon si w retire tèt ou kòm atis, kòm fanatik, e oubyen tou kòm yon nèg ki te nan labèl, e kijan ou wè bagay la? E, premyèman, M ap salye w Gandhi paske w konnen kèk tan nou pa pale, mwen menm m se yon nèg ki yon ti jan fèmen sou dosye Instagram, travay m plis ap fokis sou travay m ap fè e pou m tounen. So, anpil respè pou travay w ap fè man, but lòt bagay ou sot di la ki pa twò kòrèk se ke m te nan labèl, so m poko janm pase yon labèl. Sa poko, m poko fè sa. Oh, ok, ok. Yeah, m poko janm nan yon labèl. Men menm kisa m, bon. Lè w mande kisa yon nèg panse de yon bagay, mwen m gen chans, m gen chans pale avèk Blaze One. Depi menm jou m wè pòs la, Blaze One te rele, m te pale a Blaze One, Blaze One te rele m back, li te eksplike m de fil an egwi kisa bagay la ye. E daprè vèsyon Blaze One, e pa t janm gen anyen k ap fèt, se te espwa sèlman k ap bay, nèg ap di dis, nèg ap di dat, so daprè sa misye t ap pale avèk mwen. Ke m pa bezwen bay lè detay, bon, m wè anpil bagay ke l te pale avè m deja, gentan pran lari tou, bon, se pa yon rezon pou m pale. So, m twouve bò kote Haitian Fresh, sa se mwen. E, plis yon nèg k ap, sa se mwen, wi, yon nèg ki petèt t ap chache atansyon, paske fò m klè, tout moun konnen m pa pale fasil, men lè w poze m kesyon, m ap reponn jan m dwe reponn. Se si, avèk Blaze One, sanse Haitian Fresh vin yon moun ke tout Ayisyen petèt konnen. Dè l depa l pa t konsa. Ok, Haitian Fresh gen dwa fè tout sa pou l fè, m pa konnen nan entènasyonal, m pa branche ase sou Haitian Fresh. Men, pandan misye te pran inisyativ pou l fonksyone avèk Blaze One, pèp ayisyen renmen Blaze One anpil, anpil moun al fokis sou Haitian Fresh paske yo kontan, yon nèg ki gen kantite talan sa, jodi a l gon nèg k ap sipòte l. Ayisyen renmen moun k ap sipòte moun ki soti menm kote avèk yo, yo ba misye yon love. Mwen menm pèsonèlman, m pa t swiv Haitian Fresh. A la minit ke m wè l ap sipòte Blaze One, m wè tout bagay se Blaze One, kòb la fèt deja, m kontan, m al swiv misye, tout sa misye fè kounye a, m ap like, m ap, men m ap gad, tout gade m ap gade Haitian Fresh, m ap gade l pou Blaze One. Believe me. So m panse anpil moun al swiv Haitian Fresh pou Blaze One. So, daprè sa m tande, daprè sa Blaze One pale avè m, but, kwè m si w vle, Haitian Fresh se yon nèg ki, daprè mwen, ki petèt ap chache atansyon, ki bezwen moun fokis sou li. Sa l t ap chache a, li jwenn li. That's it. Sa se mwen menm. And then, aprè sa k vin pase, misye pa vrèman reyalize anyen. Dayè, pi gwo pwojè pou yon nèg reyalize pou yon nèg nan kesyon labèl, se petèt yon albòm. Youn nan pi gwo bagay. So, misye pa vrèman patisipe nan albòm sa. Ou wè, bon, ba yo pran lari kote ke misye ap di li lopital. Lopital ou pa, si w ap ede, si w nan yon labèl, ou gon inisyativ w ap pran, se pa kote w se kote w kouche a, pa kòb la, e pa nan pòch ou l ap soti, gen Cash App, gen tout mwayen pou ta sipòte. M pral eksplike w, yon labèl, e gen yon team, se pa yon grenn moun, sa vle di ke misye te gen dwa rele kontab labèl la, li gen dwa rele moun ki nan A&R labèl la, li gen dwa rele moun bagay sa. Yeah, anpil, anpil, anpil bagay posib si w ap fè yon labèl, nenpòt kote w ye a, nenpòt sa k pase kòm evènman, m pa kwè maladi misye te gen, swa l te di li fè tansyon dis, tansyon dat, pa ka enpeche w sipòte yon pwojè ke w te deja lanse w ladan l. Bon, daprè mwen, mwen twouve se pa bon pou mizik ayisyèn oubyen pou rap kreyòl, men depi bagay la ap pase konsa, li fèt jan l vle, men mwen menm, m te kwè nan Haitian Fresh, ok? Kòmsi, sa deranje m paske m te kwè. Paske gon volim misye pale, kòmsi gon enèji misye, bagay Blaze One e frè nou, se Ayisyen parèy nou, se si. M te kwè. Touswit, bagay la vin pase konsa, sa vrèman deranje m. Menm kote a m tou unfollow Haitian Fresh tou. Blaze One fin pale avè m, m tou pa swiv Haitian Fresh ankò. Paske m pa gen enterè swiv Haitian Fresh san Blaze One, ok? Sa se mwen. Donk, pou Haitian Fresh avèk Blaze One, se sa. E m desi, m just pa kontan tout sa k pase a, e tankou misye te desann Ayiti oubyen yon moun te refere l Franco Love, li te fè m menm sa, ban m pil espwa, epi rete mete mwen anyen pa mache. Donk sa yo se de bagay ki, bagay Blaze One pale avè m, m pa pral bezwen di yo la, but gen anpil bagay misye di m ki vrèman deranjan kòm nèg k ap fonksyone ak yon nèg. Menm si E pa t labèl. Gen de nèg ki fonksyone avè w an zanmi sèlman. Se nèg k abitye jwenn gwo zanmi fonksyone avè m. Ki fè plis bagay ke sa Haitian Fresh sanse fè. Men, Haitian Fresh di yon bagay. Haitian Fresh di yon bagay, paske mwen, m tande vèsyon pa Haitian Fresh la, paske lè m tande vèsyon pa Haitian Fresh la, se yon lòt bagay ke li ye. Bon, m pa ko tande vèsyon pa Blaze One nan. Men se vèsyon pa Haitian Fresh. Chak nèg ap toujou montre w bon kote, e kote yo bagay. Men, youn nan bagay misye te di nan live lan, e ki te make, misye di konsa ke e li gen manman l oubyen papa l ki mouri, men pandan manman l oubyen papa l ki mouri a, youn nan nèg yo pa rele l pou mande l, kòmdi men kòdoleyans anyen, epi sèl sa w rele ou di nèg la pou ba l lajan. E mesye nou p ap randemwa fou ou saj, sa yon nèg ap deal avè w tou, te mèt se te biznis ke l te ye, nèg la gon trèv yo piti, a m konnen manman w mouri men sa k ap fèt, e kouraj wi, tel bagay konsa, kòmsi misye te expect sa. Sa se youn. Dezyèm bagay ki pale tou, se ke misye di gen anpil kòb nèg yo pran nan men l oubyen nèg yo mande l kòb, li pa janm gen resi pou yo. W ap di, e paske si w ap di m vire tounen kòmsi m bezwen kòb pou dis, m bezwen kòb pou dat, epi w pa janm di m anyen kote kòb yo pase, kisa kòb yo fè. So, men lè l bay kòb, ki kòb? Kòb pou fè kisa? Pwojè a, se kisa pwojè a te ye? Ki kòb misye bay? Sa vle di, èske se nan albòm nan li te envesti? Oubyen èske se kay misye li te responsab pou l peye chak mwa? Oubyen li envesti nan kisa? Si l di l envesti, fò l di nan kisa l envesti nan Blaze One nan. Premye bagay la pou l di nan kisa l envesti. Men sa l te fè, men sa l te achte. Men selon ou menm, selon ou menm, kòm ou pale a Blaze One, èske Haitian Fresh pa janm bay Blaze One menm yon mant, menm yon dola? M pa vle di sa non. M t ap renmen pou Blaze One pale paske se si ke w ap gen Blaze One nan emisyon yon lè. Yon lè, yeah, yeah. Jan Blaze One pale avè m, pa fè, pa gen anyen k t ap fèt. Blaze One te just sou wait, ap tann. Paske chak fwa yon nèg ap. Non, sa men sa m mande w. Kòmsi, kòm e pou pa konn tout vèsyon yo. Èske w pa janm bay vèsyon Blaze One non? Paske misye di e li te peye, se e li ki te peye videyo avèk Smithy e pou Blaze One. Men gon enterè nan sa. Haitian Fresh pa nan mizik sa? Bon, m pa konnen. Paske m pa konnen. Sa misye di, m ap pale an fonksyon. Non, men èske Haitian Fresh pa chante nan mizik sa tou? Li pa chante ladan l? M pa konnen. Oh, ah, an di, li pa, bon, li, ou pa ka fè l konsa. W ap pale de mizik la, w ap pale de mizik. Fò w konnen èske Haitian Fresh Non, m pa di w gade mizik la, non, m di w sa Haitian Fresh di. Li di li peye Smithy, li peye dis, li peye dat, epi lòt bagay misye di, paske jan m te di an, e m ap tou di sa, m ap repete l ankò. Tout atis ki avèk yon labèl, se labèl la k ap manage ou, se fo fim k ap fèt. Paske atis lan dwe gen management li apa, labèl la dwe gen management li apa. Kounye a, apati de la, se manager a ki negosye pou atis la. Se sa l sipoze ye. Atis la pa gen pou l ap wè avèk Haitian Fresh ou Haitian la. Kounye a, se t on bagay ti zanmi k t ap fèt kèlke pa, paske yo pa t ekri, pa t gen kontra ki te siyen, pa t gen anyen ki te di. E dezyèm bagay m vle di tou, kontrèman avèk sa moun ap di, lè w siyen avèk on labèl, se pa tout deal ki gen advance nan labèl. Ça n'existe pas. Sa pral depann de ki tip de deal ou defini avèk labèl la. Gen de se de ou gen dwa defini yon labèl, ou gen yon deal distribisyon. Si labèl la gen deal distribisyon avè w, li pa pral depanse nan studio, li pa pral depanse nan anyen. L ap tann lè w fin fè albòm nan, li prente albòm nan, li distribiye l pou ou. Genyen, gen deal ou gen dwa fè, kòmsi lè a yo ba w advance, e advance yo ba ou a se pa kado yo fè w kado l. Se prete yo prete w li oubyen se kout ponya yo ba ou. E se sa yo pral rele 360 deal la, kote labèl la gen dwa vini, li ba w, li gen dwa di l ba w 100 000 dola oubyen l ba w 1 milyon dola, men nan 1 milyon dola l ba w la, nan 1 milyon dola l pral retire kòb studio a ladan l. Li pral retire menm yon slice pizza ke w te manje, l ap pran l ladan l. Dayè gen 2 moun ki chita, chak depans ki fèt pou ou, moun nan note l. Li note l, li note l, epi nan fen an, l ap di w men konbe kòb ou depanse, epi apati de la, tout sa ou pou remèt li. Kounye a nan 360 deal la, tout sa w fè y ap pran l ladan l. Ou p ap manje yon goud nan ni kontra w, ni sesi nan ti lòt bò, toutotan labèl la pa tire kòb li a. Ou konprann, sa se lè w gen yon kontra ki yo kote yo ba w advance ladan l, oubyen yo gen dwa, e lè yo ba w advance lan, e pa kòmsi, tankou m wè nèg isi ap peye kay pou atis, y ap peye kay, yo blije bay machin oubyen bay sa, non. Lè w peye kay pou atis lan, nan fen, lè albòm pral soti, lè pèfòmans pral soti, w ap di, yo, m te peye kay pou ou pou 200 dola, so fò m retire 200 dola pa m nan anvan, se apre sa atis la pral fè kòb li menm sou benefis li. Epi lè konsa tou, yo gen yon nonb dalbòm yo siyen, yo gen dwa siyen pou 3 albòm, yo siyen pou 4 albòm, yo siyen pou yon nonb dalbòm avèk mixtape. Konprann? So, apre sa, gen de seri de lòt moun ki la pou devlope. Sa vle di, kòm kounya la, ki tip de deal de mesye yo te genyen, m pa t konnen. Men, men talè, motion, motion, Haitian Fresh di nan yon live, li pa t gen pyès deal, li jis t ap ede. Deal, yeah. Yeah, e sa misye di. Si nèg la di li t ap ede, pa t gen pyès deal, men nan sa li bay kòm èd, li konsidere l bay kòm èd yo, avèk sa l te pwomèt ki pa respekte, oubyen Blaze One estime ke li tann twòp nan pwomès yo, e l santi se yon kantite viziblite misye t ap chache, misye gentan jwenn li, e li konnen misye pral, misye pral, misye, daprè mwen menm, Blaze One tou dekouvri tou misye pral ale tou, paske misye t ap chache bèl la. Misye fin jwenn bèl la, l fè koze la, tout moun, depi w pale sou entènèt la kounya, tout moun konn Haitian Fresh, anpil moun fokis, Haitian Fresh, Blaze One, bagay kòb la fèt deja, Zoe. So, sa, gade mwen menm kounya m ap di Zoe, m gen ki enterè m nan Zoe. Ou wè sa m di w la? M pa nan, m pa gen m ap vin di Zoe pou pèsonn moun. So, men depi Blaze One yon kote, se rap kreyòl, se mizik ayisyèn m ap di Zoe pou yo. Ou konprann? Men m pa ta ka pran yon entèvyou k ap pale bagay konsa. But, mwen menm m konprann ke Haitian Fresh son nèg k ap chache viziblite. Lè moun ap chache viziblite a, se pa lè l aksepte di l non. Kòmsi l kanpe l di l ap chache viziblite. Pa gen nèg k ap aksepte di w sa tou. Yo t ap chache viziblite yo jwenn li. Non. L ap toujou montre w ke l te vle sipòte. Daprè sa Blaze One di m, daprè jan Blaze One pale avè m, pa gen anyen k t ap fèt. On nèg ka soti a on nèg la, nou manje ansanm. M ka rive Miami la, m kwaze ak Gandhi, nou fè on ti tan ansanm la, pandan n ap pale, n pase on kote n manje. Gandhi te gen dwa antre on kote tou, li di, a Franco, tenis sa nice wi aba, m pral pou ou. M konsidere kòmsi se yon stil bagay konsa k ap fèt an blòdè. Eben, sa vle di se nan èd. Kounye a la, se ou di yon bagay ki trè enteresan la tou wi. Fòk nou ta defini ki tip de èd li te di l ap bay. Li gen dwa te di l ap bay èd tenis, l ap bay èd manje, l ap bay èd weed. Paske se èd, ou wè sa m di la non? Èd, moun nan ede w nan nivo l vle, moun nan ede w nan nivo l vle oubyen nan nivo l kapab. Nan nivo l kapab, yeah. Paske depi se ede l ap ede w. Men konnen, nou menm antanke pèp ki t ap swiv e kòmsi relasyon nèg yo, pèsòn pa t konn bagay la sou non èd. Tout moun konnen Haitian Fresh siyen Blaze One, Blaze One pral byen pase, Haitian Fresh ap poste yon seri de gwo bout kay, tout moun panse se nan gwo bout kay sa yo Blaze One ap dòmi tou, tout moun panse bout machin k ap fè bagay yo Blaze One gen ladan yo. Mwen menm se konsa m te wè l. Tout sa m wè k ap pase, m konnen bout kay, m konnen Blaze One pa nan bagay kay, Haitian Fresh kouvri tout bagay. Tout bagay sa yo mwen menm, jan m te wè l la, m panse konsa tout moun te wè l tou. Men ki diferan, se de nèg ki wè yon lè konsa, chak moun ap fè afè pa yo. Men èske w pa panse, èske w, nan, pou nou fini, èske w pa panse Blaze One peche, an kèlke sòt, lè l te dakò ap vann moun rèv sa oubyen ilizyon sa? Paske lè ap pale de kòb la fèt deja, m di Haitian Fresh, kòb la fèt deja. Misye di wi, kòb la fèt deja sou account mwen. Men pandan l di l sou account li a, epi Blaze One ap chante l li menm. Men sa k gen, li, anpil nan nèg yo te ka pran nan sa. Blaze One ka pran ladan. Men Franco, l ap difisil pou Franco pran. Franco se yon nèg ki tou rebèl, ki tou dirèk. L ap Sa vle di si kòb la pa sou account ou, si kòb la pa sou account ou, w ap di kòb la fèt deja? M p ap frape kòb fèt deja pou pèsòn moun sou latè. M p ap fè sa. M pa pral ede w di sa. De tanperaman. De tanperaman m p ap ede w di sa vre. But gen de nèg, se pa yon pwoblèm tou non. Nèg la li menm w ap pwomèt li. Li santi gen avni. Li mete l yon jan pou l wè sa k ap fèt. Mwen menm, m konn mete m yon jan tou wi. Men, lè m ap swiv ou, swiv ou, gen de bagay m p ap gentan, m p ap di atis kòb fèt deja. Ayiti pral gade m wo la. Epi m poko gen kòb nan men m. Ah, bòdè! M poko gen kòb nan men m. E pèp la konnen afè m bon, e l konnen Blaze One konnen avèk Haitian Fresh, se gran nèg, se sesi. M p ap vann sa, epi pou lè m desann nan geto m nan, nan Kafou, pou tout moun wè kòb, pou moun pa ka wè kòb la fèt vre. Pou fanmi m pa ka viv kòb la. Pou antouraj mwen, sòlda m yo pa ka viv avè m nan lajan. So m pa t ap, m pa t ap, m pa t ap fè sa. M pa t ap rann yon moun sèvis ap di kòb fèt deja, pandan m pa gen kòb nan men m. M p ap fè sa. But, se petèt yon chwa ke Blaze One fè di kòb la fèt deja. Men nan fen fim nan la a, ou fini pa reyalize ke li te just eseye kite mouvman kòb la fèt deja a, yon fason pou sa l espere k ap vini yo just vini. Èske w konprann? Men nan fen fim nan, li vin wè genlè pa gen anyen k ap vini vre. Se atansyon nèg ap chache, nèg ap eseye vann tèt li sou lòt nèg. Epi tout bagay. Men gon bagay ou di la ki enteresan tou wi man. M pral di yon bagay la anpil moun p ap kontan. Haitian Fresh te big san Blaze One. Paske Haitian Fresh fè sa l te gen pou l te fè nan game nan deja. Menm jan Blaze One te big tou san Haitian Fresh. Paske pa gon grenn jou w ka pale de rap kreyòl nan mond lan pou pa pou l pa gon kote pou foure Blaze One ladan l ditou. E jan m toujou di sa, youn nan pi gwo pwoblèm Blaze One se orijin sosyal li paske se pa t sa, Blaze One te sipoze ap kraze, ap kraze. Tèt chaje. Tèt chaje. Konprann? Sepandan, e lè w di kòmsi tou, nan deal sa a, te gen moun ki woulibè, m pa wè kès, m pa kwè Haitian Fresh te bezwen kòmsi Blaze One pou l te gen vizibilite. À mon avis, bien sûr. Sorry, si se konsa w konprann li. Believe me. Mwen menm kòm nèg ki nan makèt la, k ap frekante tout moun, ki fonksyone ak anpil moun, brother, pa t gen ankenn fokis sou Haitian Fresh. Se si. Mwen fè w ti lojik. Mwen fè w ti lojik. Talè, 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 kite m. Se si, anpil moun anba live lan la pa t gen ankenn sou Haitian Fresh. Se si Ayiti an antye gen menm bagay sa avè m. Pa gen moun, ok, Haitian Fresh se yon Ayisyen. Non. Haitian Fresh se yon Ayisyen, bagay, li fè bagay ki te BET. Moun ki branche sou BET te gentan konn sa, ok. M dakò avè w a 100%. M dakò. Wi, enben wi, se ben, men se la m vle avè w. Sa vle di, sa yo te konprann de Haitian Fresh la, sa yo te tande de Haitian Fresh la, ok, respè, misye se yon Ayisyen, li fè bagay, anpil respè. Yo fini ak sa la. Misye bon. Paske sa m ap di w, pa egzanp, gon patnè ki rele Wesley. Wè Wesley baz. Misye, pou misye t ap montre tout Grammy ke l pran, tout bagay, misye jwe tout an Afrik, misye jwe ak Tiken Jah Fakoly, misye jwe avèk Alpha Blondy, misye jwe avèk yon pakèt gwo festival. Wi, wi. Misye te nan yon live avè l, l montre m sa. But, lè misye ap antre an Ayiti la, ou gen dwa wè menm, eskize m ekspresyon, menm chen pa jape l. Ok, ok. Paske yo pa konnen, yo pa menm konn kisa l ap fè. Kounya w konprann mwen. Se sa m vle di. Alèz. Kounya la, tande non. Tout sa misye fè, li gen dwa fè yo, but pou makèt ayisyèn nan, yo pa t gen ankenn, kòmsi, atansyon, Haitian Fresh, this or that. Non. Vòk Sanbou, pa egzanp. Se youn nan pi gwo Ayisyen ki gen nan biznis lan menm. Pou kòmsi misye fè, misye se nèg kòmsi e yo dekore l, y ap ba l an nò, y ap ba l, kòmsi ki te yon gwo bagay, men Ayisyen pa vrèman, jan m di w la, Vòk Sanbou toutan an Ayiti y ap monte desann, pyès moun pa konnen kiyès ki Vòk Sanbou. Men kounye a, se menm bagay sa, se menm bagay sa. Kounye a, la question est, lè w gade pa rapò avèk, ke se swa yon kesyon de mache, kisa mache ayisyen an reprezante pa rapò avèk mache rès mond lan? Sa m rele pa la, èske w prefere koni pa Ayisyen oubyen w prefere koni pa tout Lewòp, Lafrik oubyen Amerik di Sid? Se la kòmsi gwo entèwogasyon an. Èske sa w di a la li valab pou Haitian Fresh? Misye koni Lewòp, tout bagay sa yo, misye, e de Haitian Fresh w ap pale la? Non, m ap pale de manyè jeneral. Pa egzanp, m fèk sot ba w egzanp Wesley a. M ba w egzanp Wesley a. M ba w egzanp Wesley a. Wesley se yon gwo bagay. Yon nèg k ap jwe festival Nuit d'Afrique, nèg k ap jwe bagay sa yo. Kounye a, kisa w t ap prefere? Ou prefere kòmsi ou ka jwe nan tout Ewòp, Afrik lan? Oubyen ou prefere al ka jwe Babako, ou ka al jwe Move Kafou? Non monchè, depi nèg ap, depi ou nan yon biznis, w ap toujou wè se nan entènasyonal la k ap bon pou ou. Se sa w ap chache. Si makèt ayisyen an piti, makèt ayisyen an, depi w fin pran de twa grenn nèg ki te cover, ki pa vrèman gen kòb vrèman, men ki jwenn vizibilite, ki petèt ka manje, ka achte yon ti machin, yon ti kay, yon ti moute desann ki ka fèt. But pa gen pyès nèg ki pral prefere makèt ayisyen an konnen w ke w ap fè Lewòp, ke w ap fè Lafrik. Sa a pa gen manti sou li. Tout nèg t ap renmen sa. E sa fè m te mande w èske Haitian Fresh se yon atis konsa, paske m pa vrèman konn anyen de Haitian Fresh non, believe me. E sa fè m pa vle al twò lwen sou kesyon Haitian Fresh. Oh non, misye te avèk Waka Flaka. E misye te siyen dwa avèk Wyclef nan yon peryòd done tou. E lè m te poze misye kesyon sou sa, paske te gen yon peryòd Haitian Fresh te kòmanse hot Ozetazini. E misye te di konsa, se li menm ki fè erè l, paske li te gentan fin crossover, li te gentan fin fè, li te gentan fin crossover, men lè l vin wè li rive nan nivo sa, l pa travay ankò, paske li te di konsa, li pa t janm konsidere tèt li kòm yon atis. Li te jis konsidere tèt li kòm yon nèg ki te bezwen fè yon non pou l te ka vann tèt li, paske gen anpil moun ki panse li pa t ka fè sa. Konprann? So, se poutèt sa ki fè li te ladan l. Men se yon nèg ki te gentan. Nan sans sa, se mwen ki manke konekte sou Haitian Fresh, se mwen ki manke enfòme de misye. E mwen menm, m di w se Blaze One ki ban m fokis. M konn wè li. M pa fokis sou Haitian Fresh, m pa t al chache konn anyen de misye. Se pa rapò a Blaze One, m tou swiv misye, m tou kontwole tout sa k ap fèt. Men m pa t vrèman enfòme de Haitian Fresh jiska prezan. Pa egzanp, gon Ayisyen la baz, e m kwè yo di Jay-Z vle siyen misye. Misye rele, m kwè misye rele tèl bagay Homie, swa Mach Homie, tèl bagay Homie, ma chèche non misye talè pou nou. Misye, se yon nèg vle siyen a Blaze, avèk Jay-Z. Wè, m di w la, se yon big thing. Misye, yeah, big thing, big thing. Epi, w ap wè Jay-Z toutan poste misye sou paj li. Misye fè rap Kringlish, misye melanje kreyòl avèk anglè. I want you to be my Bennett. New York, Duvalier. Misye fè mizik an kreyòl and bagay sa yo. So, misye se yon nèg ki big. Men, yeah, misye rele Much Homie, Much Homie. So, kounya la menm nan, si misye vin deal avè m, èske ou panse e ou ka di ke misye vin pran woulib sou mwen pou l ka fè 50 000 views oubyen 50 000? Non, m pa pral di sa si m konn sa misye ye, si m konn ke Jay-Z bezwen, misye bezwen, kòmsi Jay-Z bezwen siyen a misye oubyen misye bezwen siyen a Jay-Z oubyen whatever. So, si m enfòme, m konn sa, m ap konnen ke makèt ayisyen an, se yon makèt kote ke moun yo viv sa yo wè a. Tankou moun ki rive sou yo, moun yo konnen, moun ki fè ti bri pa yo a, yo kanpe la. Men, e pa tout ki konsa non. Gon seri de moun ki, kounye a entènèt la bay moun aksè pou tcheke sou moun. Nenpòt sa w di de yon moun la maten an la, m t ap moute sou li m al gade. Vin gen plis opòtinite pou vin konnen kisa entèl fè. Menm jan a foutbolè nou yo, gen nèg la ki jwe an Azi, gen nèg la ki fè yon pakèt bagay. So nou menm, nou pa menm Nou pa konnen. Bon, m ba nou ti egzanp. Gon piti la menm, m pa konn si w te konn misye, misye te rele F-Mac. Misye fè mizik a 35, misye sòti Site Solèy, Timoun, bagay sa yo. F-Mac, misye chante R&B la? R&B. Yeah, m konn misye. M konn misye. Kounye a misye ale, misye ale, kòman yo rele sa? Misye al Meksik. Oh, baz. Misye sot fè The Voice o Meksik, kote misye rive fè semi final. Ou konn sa sa vle di yon nèg fè The Voice o Meksik pou rive nan demi final? Oh, ah monchè, e gwo bout tonton bagay. E tankou e ou k chanpyon. E kòmsi ou k chanpyon pou yon ti Ayisyen ki pa menm pa. Ou konprann? Men kounya la menm nan, men kounya la menm nan, konbyen moun ki konn sa? Gade, se ou ki enfòme m sou sa la. Konprann? E ou pa etone ke, ou pa etone kounya la si misye fè yon featuring avèk kiyès m te ka di la, nou pral di ke se paske nèg la te bezwen pran woul li te al sa, but misye ap evolye nan pi gwo platfòm. Mwen menm, e sa m te vle mande w, kounya nan jan nèg yo ap trete bagay la, e si w te nan plas Blaze One oubyen si w te nan plas Ocean Fresh, kijan w t ap trete l? Lè m pale w trete l, èske w ta pral monte sou entènèt menm jan an, oubyen kijan w t ap trete bagay la? Bon, monchè, m pa ta, sa te ka rive m pa rive nan faz sa avèk Haitian Fresh. Paske m se yon nèg ki renmen obsève, lè m fèk ap nan relasyon avèk yon moun m ap obsève, depi nan obsèvasyon yo, m t ap gentan dekouvri si se, si m ap ka jwenn avantaj yo ak si m pa t ap jwenn yo. M te ka pa menm rive la a misye. E m te ka fè plis tou, m te ka, si m te fè erè m rive pi lwen avèk li, m pa ta oblije entènèt whatever, si l pale, si l bay demanti, si l di de bagay ke l fè l pa fè vre, si l di de bagay ke l te ke l te pwomèt li pa rive fè yo, m ta ka toujou vin defann mwen si li menm li vini pou l pou l rabese m. Men si tout fwa nou fini, dil la pase, ok, bagay te mal pase, tout moun ret nan yo menm, li pa vin sou entènèt pou vin di anyen de mwen, li pa vin pale, tout moun ap ret nan yo menm. Men, si l vini pou l te pale lèd, di m engra, men sa l di, men sa l fè, men sa l fè, mwen menm la fò m vin devan piblik ki renmen m nan pou m di l, e men kijan bagay la ye, fò m defann mwen. That's it. Sa sèlman m t ap reyaji konsa si m te Blaze One. M t ap just kite misye. Si misye pa di anyen, ok, nou te zanmi, nou te konn fonksyone, ou te konn ede m, mèsi anpil. M gen anpil moun m te konn fonksyone avèk yo la, ke yo pa fonksyone avè m ankò, m pa fonksyone avè yo ankò. Men èske entènèt la konn sa? Kiyès k ap mande m pou ye a papa? Kiyès ki mande m yon seri de bagay? Nou gen dwa t ap fonksyone ansanm, tout bagay vini, tout moun ret nan yo menm, epi tèt frèt. Men si kounye a nèg la sòti pou l denigre, pou l di w men sa w ye, men ki sesi w te konn fè, la mwen menm m t ap toujou yon nèg tankou m, m ap vin di, yeah, m ap vin, m t ap vin di tou, wè, si misye di, men si l pa di anyen, m t ap ret nan mwen menm. Chak moun epi ok. Kounye a ki, e selon ou menm, ki leson yon moun dwe tire de, kòman yon moun sa, ki leson yon moun dwe tire de eksperyans sa a, selon ou menm? Chache konnen byen a moun w ap fonksyone a. Dès le départ. Depi w ap demare, chache byen konnen. Oubyen tou, chache byen konnen an se youn. Dezyèmman, mete kondisyon yo. Eseye pale kat sou tab. Ann di, ann defini sa nou pral fè a. Kritè yo, rezon, avantaj, dezavantaj. Se sa m tire kòm leson. Avan w fonksyone avèk yon moun, èske w jis ap ede m antanke blòdè kèlkonk nenpòt lè w ka just pa ede m ankò menm jan yon zanmi, yon frè te konn sipòte m? Oubyen n ap fè yon deal? Ann pale. M p ap kite w mennen m, mennen m, mennen m. Lè lemonn fin wè m bèl, epi m te trè lèd. Ya m konprann. Sa vle di, yo baz, ok, ou vle ede m, mèsi pou sa. Men kijan w vle ede m? Mèsi pou sa. Mwen menm m ap fè mizik mwen, m ap fè mizik videyo, m gen moun ki sipòte m. Gen nèg ki di Franco, m renmen travay ou menn, monchè, e nan videyo sa m ap ba w yon sipò. Gen nèg ki rele m, ki di, a mwen m tèlman renmen jan w fonksyone papa, m ap fè yon transfè pou ou menn, menm si w al lwen Airbnb pou fè videyo a. W al lwe machin. Thank you brother. Sa fè m anpil plezi, m gade l gwo. That's it. Men kan w rele m ou di m konsa, ann avanse non. M renmen w anpil men ou se yon atis m renmen anpil. Ou konnen m gen bagay nan men m, men sa n ka fè, men sa n ka fè. M ap chita pou m di w, ann defini yo, ann di kisa k ap fèt la, ki enterè w ap jwenn, èske se sou pousantaj w ap fè l, èske se sou albòm sòti sa k ap fèt, sa k ap fèt, la n ap defini yo. Depi nou pa defini yo, ou just ap sipòte m, mèsi Bondye ou voye yon moun sou wout mwen ki ban m yon sipò. M dakò, ou byen pale. Yeah, amen, amen, ok man. So, e m panse, e mèsi anpil pou ti tan.